Si se pou m fè yon videyo chak jou sou dosye kontra sa yo, m ap fè l. Chak jou Bondye mete. Si se pou m pale de koze kontra sa yo, m ap fè l. E avan m kòmanse l, m ap toujou kòmanse videyo sa a avèk Jovenel Moïse. Ou ret tande sa e koupe l. Pa gen yon kontra k ap siyen pandan m la a pou gen tèm konfidansyèl ladan l. Fò l sou sit edh, fò l sou sit zafè piblik pou tout moun konnen ki pri kontra a, konbyen tan l ap dire. Pa gen benyen kache lonbrit ankò, pa gen konfidansyalite nan afè kontra. Klè, klè, klè. Sa pèp la konn afè, afè kontra dacha enèji, kontra pou fè wout, kontra se, non, fò pèp la konn tout, fò yo piblik. Nèg yo klè sou sa. E m ap di l la, kenenpòt prezidan, kenenpòt gouvènman k ap gen pou moute la, kenenpòt prezidan ap gen otorizasyon pou elimine, koupe tout kontra sa yo. Paske tout ilegal. Nou konn sa k pi rèd nan dosye kontra min nan ke nèg yo ap pale de li a la? Ban m di nou. Kontra min yo, sa vle di, peyi a ap benefisye 4 a 5 pousan. Èske n wè? Èske n tande? 4 a 5 pousan, sa vle di konpayi etranje a ap benefisye 95 a 96 pousan. Èske n tande? Se kòmsi m te ka di w, nèg yo pran sa epi yo bay li gratis. Nèg yo pran peyi a, yo bay li gratis. Se kòmsi m te ka di w nèg yo vann peyi a. Nèg yo prepare menm senaryo a toujou. Kounye a la, pral gon gouvènman k pral moute, ki pral elimine kontra sa yo, epi sa w tande a, nèg yo pral peye yon pakèt ti chen, swa ki gen ki di w yo se politisyen, epi pou al boule, pou al di, si n pa voye entèl ale a, n ap mouri. Alix Didier Fils-Aimé vann peyi a, sa vle di peyi a nan kontra min yo, peyi a ap benefisye 4 a 5 pousan, epi konpayi etranje a ap genyen 95, 96 pousan. Menm senaryo kraze brize a tou prepare la pou dosye kontra sa yo. Pou dosye kontra sa yo ke gouvènman ki pral moute, ki pral dirije peyi a, pa gen dwa touche, pa gen dwa manyen, e nèg yo mete de, kòman m te ka di w, mete de kondisyon pou sa, ke gouvènman ki pral moute a la, pa gen dwa menm touche, menm voye je gade kontra sa yo. Tandiske kontra ilegal deja.